Hello guys, kòm nou kapab wè, yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. E mwen gen pòmdetè ansanm avèk mwen, mwen gentan koupe yo an won. E mwen ajoute yon ti sèl, mwen pral mete yo bouyi pou anviwon 10 minit. E mwen gen aransò ke mwen retire sèl la ladan. Mwen mete l tranpe e mwen retire sèl la ladan. Pou m te kapab ekonomize tan, mwen te gentan prepare engredyan ke mwen t ap itilize yo, lay, pwavon, zonyon, tomat, ansanm avèk pwavon wouj, mwen koupe tout. Sa mwen pral fè avèk aransò a, mwen pral kraze yo. M ap byen kraze aransò yo ansanm avèk men m. Pwalon mwen te gentan ap cho, sa m fè, mwen ajoute yon ti lwil ladan e mwen pral sote lay ke mwen te montre nou an. Mwen te rache 3 dan lay e mwen mete li ladan, guys, mwen sote yo. M ap ajoute yon ti tomat e m ap ajoute pwavon ladan li tou. Mwen sote yon ti kras nan chak, yon fason pou yo kapab fè yon ti fri. Apre sa, mwen ap ajoute aransò a. E aransò a, mwen kraze l byen fen, jan nou kapab wè sa. Mwen te byen kraze li. Se pa pile mwen pile l. Kòm filè pwason an li pa di, li vini byen mou. Se annik mete l tranpe, lave li, epi lè w kraze l, ou ka lave l ankò pou retire tout sèl la ladan. Donk, mwen, se sa mwen fè. Mwen ajoute yon ti poud zonyon ladan li, e m ap ajoute yon ti poud adobo ladan li ki ap sèvi kòm sazon, e magi tou pou kapab ba li gou. Mwen ajoute yon ti paprika ladan li. Se tout kondiman sa yo ke mwen ajoute. Mwen p ap ajoute sèl ladan li pou li pa sale. Nou konnen, aransò a li menm li vini ansanm avèk tout sèl li. Byen ke ou ta pran tout tan ou pou lave l, sèl la, li toujou gen sèl ladan. Donk mwen p ap mete sèl ladan ankò. Mwen mete yon ti poud pèsi sèch ladan li tou, jan nou te kapab wè sa. E mwen ap byen bwase li, guys. Apre sa, mwen ajoute tout engredyan ke m te koupe yo, tout rès engredyan yo ladan li, e mwen pral kite yo bouyi jiskaske yo pran gou aransò a tou, guys. Mwen brase li jiskaske tomat lan rann ji ke l genyen ladan l yo, li rann tout dlo ke li genyen ladan l yo. Apre sa, sa mwen pral fè, mwen pral retire likid ki ladan l yo, paske nou p ap gen bezwen yo. Nou konnen pòmdetè yo te gentan kuit, donk nou pa gen rezon pou n kite likid lan nan aransò an. Apre mwen fin retire tout kantite dlo ki ladan, kantite sòs ke l genyen an, kounye a mwen pral pase nan preparasyon pou graten pòmdetè nou an ansanm avèk aransò a. Premye sa mwen fè, mwen mete pòmdetè yo pa anba. Mwen mete yon premye pòsyon pòmdetè pa anba. Tout pandan mwen t ap mete pòmdetè yo, mwen santi ke gen yon bagay ki manke m, yon bagay ke m dwe mete, mwen pa mete l. Donk, se te bè. Donk, mwen pa retire yo, men mwen fè yon fason ke mwen mete l tout arebò an. E mwen mete bè a, se yon fason pou yo pa kole pa anba, pou pòmdetè lan pa kole pa anba, e pou li anpeche li pou l pa boule tou. Donk, mwen ajoute bè an, e donk nou menm lè nou ap prepare l, nou kapab mete bè an dabò avan menm ke nou ajoute pòmdetè yo. Ok, guys? Mwen fè si pou m kapab bouche tout ti twou ki genyen pa anba, e answit mwen ajoute fas aransò a ladan. M ap ajoute tout ladan li. Apre sa, mwen genyen fwomaj mozzarella, mwen ajoute li ladan li. E li te prèske fini, donk mwen ajoute tout. Apre mwen fin ajoute pòsyon pòmdetè lan, mwen ajoute fwomaj sou li. Fwomaj sa rele queso fresco an espanyòl, mwen pa konnen kijan li rele an kreyòl. E apre mwen fin ajoute fwomaj lan, mwen te deja gen fou mwen ki ap cho a 270 degre, mwen pral mete li pou anviwon 15 minit. E aprè 15 minit lan fin pase guys, n ap jwenn rezilta sa. E sa se rezilta graten pòmdetè nou an avèk aransò. E se la nou rive nan fen resèt lan guys. Si ou te renmen resèt sa, li te itil ou, li te enspire w pou nouvo resèt ke ou pral fè lakay ou, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote, e pataje ansanm avèk gwoup sou WhatsApp ou, e sou Facebook, e n ap vrèman apresye sa. Si ou menm ou fenk fè konesans ansanm avèk chanèl Jenny Loves Kitchen nan, m ap envite w silvouplè, abone ansanm avèk nou kounye a e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi w ap jwenn nou sou Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!